Wi, n ap di mèsi avèk ou menm ki yon koperan ki toujou la sou chèn Radyo Tele MPV, La Voix des Angéliques International, ki toujou prè pou kapab kolabore avèk nou. Jodi an, nou gen yon entèvyou avèk Matmwazèl Espagnola. Donk, nou wè li a plizyè repriz sou chèn nan. Jodi a, nou vle fè yon ti koze avè l pou n kapab mande li kèk ti enfòmasyon. M panse ke ou menm tou, l ap enteresan pou ou, pou w kapab konnen kiyès ki Espagnola a, e ki moun li ye, ki kote li soti, kisa l ap fè nan peyi a, e ki kote l te fè yon ti pase, yon ti pase l. Donk, nou wè sa li vrèman enteresan, paske petèt ou menm, ou gen dwa enterese tou, paske nou, a plizyè repriz nou pale, men nou tyen aske lafanmi Tele MPV pa genyen yon enkoni sou li. Deja nou pa enkoni pou ou, men li menm tou, piske li kòmanse familyarize avèk nou, nou enterese pou n ta konnen kèk ti bagay. Konsa tou, m panse ke l ap enpòtan pou ou, ou menm ou kapab konnen tou ki moun ki Espagnola e poukisa Espagnola. Non sa a, se yon non ki vrèman enterese m mwen menm. Donk, jodi a, mwen vin avèk li la a, li pral fè yon ti pale avèk nou e nou espere ke yon bòn edisyon. Nou swete lè ou fin fè sa, w ap toujou pataje videyo sa a tou, paske gen lòt moun ki ta renmen tande l, gen lòt moun ki ta renmen wè l, ou p ap kenbe l pou ou sèlman. Nou swete ou bòn ekout. Madam Espagnola, bonswa! Bonsoir, Pasteur Sadrac. Bonsoir à chaque membre et à chaque fidèle abonné, fidèl kanal la. Pale. À chaque fidèle kanal Radio Télé MPV. E chak nouvo abòne yo, nou salye nou chak. Byen, mèsi, mèsi, madam Espagnola, Espagnola. Donk, sa ki enteresan pou nou jounen jodi a, èske ou kapab di egzakteman ki vrèman non w pou ke piblik la li menm li kapab konnen ki moun l ap koute la a? Bon, vrèman non an se Marie Espagnola Julien. Marie Espagnola Julien. Marie Espagnola Julien. Marie Espagnola Julien. Èske nou t ap tande? Nou tout la avè nou? Marie Espagnola Julien. Ah, imaj mwen ap. Byen. Marie Espagnola Julien. Donk, nou di Marie Espagnola Julien, ki kote w soti ann Ayiti? Bon, mwen sòti an Plèn, men mwen fèt Dèlma, men m grandi an Plèn, a Plèn Ti Kildesak. Lè w vle pale nou de Plèn Ti Kildesak, sa vle di ke Asanto. Asanto. Byen, ok. Donk, jodi a, nou menm nou vle pou nou ke nou kapab plizoumwen tande, men kisa ou ta renmen voye, sa vle di pou moun k ap koute w yo la sou Radyo Tele MPV, yon ti mo ankourajman oubyen kòman pou. Bon, mwen di chak moun ki fèk ap tande e moun ki abitye tande, ap branche, ki abitye koute Radyo Tele MPV, mwen di yo kontinye pataje videyo yo, kontinye bay like yo, epi l ap ankouraje nou. Trè byen. Ok, bon, byen, mèsi. Mèsi. Mèsi, madam Espagnola. Mèsi, mèsi. Donk, kisa ou kapab di nou jodi an? Nan ki vil ou soti nan peyi Dayiti? Nan vil de nesans, sa vle di ke gen moun ki fèt a Santo, èske se Santo ou fèt oubyen Pòtoprens, kòm moun yo toujou di, nan kenbe mikwo a kote w sa. Mèt pale la. Mwen fèt Dèlma, mwen grandi Santo, an Plèn. A bon, ou se yon Pòtoprensyèn? Byen, byen, ok. Donk, pale nou en pti pe de ou. pou tout moun ki sou kanal la kapab konnen ki moun menm Espagnola li ye. Èske ou ka ba nou yon ti istwa de non ou, kòmsi pou di nou ki kote ou te fè etid klasik ou, etid segondè ou, ki kote ou fè nan Pòtoprens? Bon, Espagnola se yon òfelin depi 5 an ki pèdi ni manman l ni papa l, ki elve pa des tantes et des cousines, ke nou salye yo anpil pou fò, pou kouraj yo e pou sipò yo, la famille Horacius, la famille Désiré, la famille Julien, tout moun ki te pran nou an chaj. Te kowopere nan. Te kowopere nan edikasyon, nan tou. E jiskaprezan ki toujou la pou sipòte nou. Pou nivo detid, nou fè etid klasik nou nan lekòl kretyèn, nan lekòl Asanble Kretyèn, yon lekòl evanjelik. Epi nou fè etid segondè nou nan Lavoisier, yon lekòl ki sitiye a Kwadèboukè. Epi nou, aktyèlman nou se yon mè selibatè avèk 3 anfan. Byen, byen. Pa gen plis. Ah, selibatè? Pa di sa non, pa di sa. Ah, gen moun k ap tande w la, hein. Si w di selibatè, gen moun ki pral tande w la, hein. Donk, byen, ou gentan pale nou de fanmiy nan, ou di mwen se nan fanmi, lè m ta pa di, bon, kounye a se yon kesyon m ta poze w, nan ki fanmi ke w soti, ou di m se fanmi Precius. Horacius. Horacius. Et Désiré. Horacius Désiré. Men èske moun ki rele Espagnola, li pa janm fè dezòd nan lavi l? Kòman fanmi lan, paske w di m ou se yon òfelina, ou se òfelina, yon òfelen, yon òfelen, yon òfelen, ou se yon òfelen, sa vle di ke ou pèdi manman w bonè, ou pèdi papa w bonè. Bon, pa gen moun ki te pase timoun ki pa t dezòd. Yeah. Mwen menm m te dezòd anpil. M te renmen goumen lekòl anpil. Wow. Paske m pa p dakò. Bon, mwen w pa gwo fi. Bon, m te renmen goumen, se pa nan, se nan, sa k fè m te renmen goumen lekòl, se paske se mank de konesans. Epi, chak tan, ou konnen lè w timoun di m òfelin, toujou ap di m san fanmi, sa te konn fè m goumen paske m pa t gen konesans, m pa t gen efektivman pou m te konnen kisa sa vle di. Ok. Ou konnen lè w yon timoun, ou pa gen manman, ou pa gen papa, jan lòt timoun yo ye, jan lòt timoun yo ye, epi mwen menm nan primè, m se yon elèv ki te vrèman entèlijan, m pa t janm vle pou moun pran premye a nan men m. Depi yon moun ou ta vle pran plas premye a, ap gen goumen. Ayayay! Sa fè ke mwen te toujou lite pou m te kenbe. Kenbe konpa sa. Ya, malgre nan segondè la nou te vin fayi, men nan primè la pa t gen moun ki te ka kanpe anfas nou. Ayayay, ok, byen, donk nou ap tande, nou ap tande kòman li menm li te renmen fè kèk ti goumen l tou, paske lekòl se toujou konsa, lekòl timoun yo toujou renmen ap fawouche moun. Wi, mwen menm se yon moun ki pè fawouch anpil, anpil, anpil. M pa renmen ou gade m dwòl, Pwoblèm. Li pa fè m byen, m pa bezwen dous w ap fawouche m. Ok, èske pwofesè pa t janm kale w yon jou lekòl? Oh! Se pou baton. Pa gen elèv ki k ap goumen k p ap pran baton. Mwen menm, anpil pwofesè te apresye m paske m te trè janti, m te trè dosil. Sèlman, ti goumen yo se jis lè yo fawouche m, m gen dwa fè, majorite goumen se avèk ti gason m fè l. Ou pa janm goumen avèk fi? Non. Enben, ou pa, Tout eksperyans mwen, menm nan segondè m fè ti goumen, se avèk gason. Men èske lè goumen an tou, kòm se gason, men èske se ou k bat yo oubyen k gen viktwa oubyen se ou. Bon, ou konnen. Men se fawouch, ou konnen mwen m pè fawouch, Lè ou konnen mesye yo toujou, mesye yo toujou pi fò nan klas, yo toujou di mesye yo pi fò nan klas. Ok. Lè ou menm ou gon fi k ap fè on ti efò, ou gon lòt elèv, on lòt gason nan klas lan ki gen yon ti konesans nan yon matyè, ou menm ou gen konesans nan yon lòt, li menm li gen fayit nan sa w gen konesans lan. Nou kole tèt nou ansanm, timoun yo gen tandans pou yo di, madan entèl. La mwen pa t asepte l. Wi, wi, wi. Se pou di sa, mwen m ap goumen. Se sa k te konn pwovoke, se de bagay sa k te toujou pwovoke konba, kòman m ka di, konba. Ok. Se òfelin, lè yo di m òfelin avèk lè yo di m madan entèl nan klas la, paske m pa t janm tolere sa. Men ou te rele òfelen kanmenm. Wi, men m pa t konnen, mwen menm lè yo di. Mo òfelen an, pou ou menm ou te pran l pou yon jouman? On jouman. Se sa. Ah, la kounye a ou prèske sanse mete yon, ou mete yon lòt bagay. Ou sanse mete yon lòt bagay pou mwen nan tèt mwen paske nou gen yon mo lakay nou ki ap bay pwoblèm e se le mot haitianisme. Oubyen ayisyen. Kòmsi lè yo di moun nan ayisyen, lè yo di moun nan ayisyen, moun nan santi ke li gen pwoblèm li, yo pa dwe di l ayisyen, yo pran mo ayisyen pou jouman. Se kòmsi m ta di, mwen prèske pran de bagay yo pou menm jan. Ou w ap goumen pou yon mo, ou se yon òfelen, wi ou se yon òfelen paske ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou se yon òfelen. Alò se tout timoun ki konnen. M ta di, sa k fè edikasyon an, li vrèman enpòtan. Si ou te konnen ou se te yon òfelen, èske ou t ap al goumen pou sa? Ditou. Ou pa t ap goumen pou sa. Donk, mezanmi, e vwala, vwè, e sa vrèman enteresan pou nou. Entèvyou a enteresan, e sa vrèman kòmanse fè kè m kontan. Pou ou menm k ap goumen pou yon bagay ki verite, e tandike w ap goumen, ou pa vle yo di w li, e se yon verite. O Bondye! Alò, n ap pran yon ti tan, ann pran yon ti tan pou n kapab retounen avèk sa ki rele e Haitianismo an, paske mo Haitianismo an, n ap vin avèk bèl bagay toujou, m panse ke Madam Hispaniola ap retounen, l ap retounen pou nou kapab kontinye e fè dyalòg yo avanse pou pi devan. Kenbe la e kontinye pataje, pataje videyo sa. Pèmèt ke lòt moun, lòt zanmi w kapab wè l, pibliye li, paske sa li enpòtan. Tande, Española ap goumen pou yon verite, li pa vle yo di l òfelen, e se òfelen ke li ye. Donk, li te lekòl la, li te renmen fè ti batay. Li pa t dakò tou pou ke yon moun te kapab W ap wè e di ou pi fò pase l, li pa t dakò sa. Donk nou pral wè pi devan toujou kèk lòt bagay ke w pa t konnen sou chèn sa. Rete la, pa deplase, n ap tounen sou ou touswit. Wi, nou retounen ankò, jan n te di w la touswit avèk madmwazèl Hispaniola pou li kapab kontinye pale avèk nou pou l di èske vrèman, kòm ou sot tande toutalè la, E li se yon moun, e kòmsi dòdinèman, li pa t renmen ke yo toujou di li òfelen, e sa te konn fè l reyaji. Men, n ap di jodi a avèk Hispaniola, èske l kapab di nou tou kòman l santi l, e jounen jodi a, paske li ap viv an Repiblik Dominikèn, e nou wè parapò avèk konpòteman dominiken yo, jan dominiken yo konpòte yo avèk ayisyen, yo toujou ap di mo haitiano a, e lè mo haitiano a tonbe nan fason devan l, kòman l santi l, ki reyaksyon w tou lè yo di w haitiano a, kòman w santi w, haitiana, kòman w santi w, kòman, kisa w ka di nou de sa? Bon, an reyalite mwen m pa janm etone, paske lè m rankontre avèk yon dominiken oubyen yon ayisyen kèlkonk, yo toujou etone lè m di yo ke Lè m pale sitou paske m poko m pa pale espanyòl la tèlman byen, m ap aprann. Men yo toujou etone lè yo parèt anfas mwen e lè yo konnen yo di, Ah! Ou se yon tout haitiana. M di, Ay sí. Li di, Yo creo que tú estás un dominicana. Ayayay! Yo toujou etone, anpil ladan yo sa fè m salye anpil, anpil ladan yo, anpil vecino, Vecina, m salye nou pou sipò yo, byen ke gen ki ki rasis. Bon, yo pa rasis. Mwen menm poko janm rankontre avèk yon dominiken pandan m ap viv lan sou tè la pandan 2 zan. Ki montre w sistèm rasis la, ok. Mwen wè yo di, mwen tande yo di dominiken si, dominiken sa. Bon, mwen m pa konnen si se paske mwen menm mwen fèt nan yon fanmi ki ant Ayisyen e Dominiken. Ok, talè n ap vin sou sa, talè n ap vin sou sa. Ok, se yon fanmi ki melanje, m ka di, kòman m ka di l la? On kòman? Dominico-Haitiana. Ok. Se kilè se sa k fè ke sa pa fè m, mwen m fyè pou m di m se Ayisyèn. Mwen fyè. Lè yo mande m nenpòt m al lopital, nenpòt kote m ale a, lè yo di, oh, lè m di m se Ayisyèn, yo toujou etone. M pa konnen sa k fè sa. Dayè m pa, bon, kòm gen Bon, ou pral konnen, ou pral konnen toutalè. Donk, m panse kanmenm piblik la pral konn sa toutalè ki fè yo di w, yo etone piske ou di Mwen se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Men èske vrèman nan ou menm ou pa yon Ayisyen? Wi. Wi, m fèt Ayiti. E ou se yon Ayisyen klè. Ayisyen m ye. Kèlkeswa fason ras, nasyon ki te egziste, ou se yon Ayisyèn. Wi, paske m fèt an Ayiti. Yes, trè byen sa. Byen. Manman m, grann mwen, lòt fanmi yo, yo menm yo te ka dominikèn. Men mwen menm m pa fèt Repiblik Dominikèn, m fèt Ayiti, ak de nesans mwen ayisyèn. E w fyè pou? Ayisyèn. Ayisyèn! E sa m te bezwen, e sa m ap bezwen, e sa kòmsi m te sa m te renmen tande nan bouch ou a, e ou vin avèk li pou mwen. Desann mikwo a. Ok. Donk, sa ki te enpòtan pou nou, se ke si ou pa gen rapò, kòmsi, enben, kòmsi m ta di, moun ki rele Ispanyola a, jodi a, avèk Ispanyola ki te pase a, se de bagay diferan. Bon, m p ap di pou fyète m, pou bèl non m genyen an, m p ap di se de bagay diferan paske lè w di, tankou lòt lè timoun ki konnen si w pase ann Ayiti, ou pase lekòl, lè yo di w Hispaniola veut dire petite Espagne, pa gen yon timoun ki pa konn leson sa a. Donk, toutalè. Depi w rive nan leson sa a, p ap gen yon timoun, e sa k fè mwen m te konn, lè yo di m sa, m te santi m fyè. Lè timoun se sèl bagay sa, se sèl bagay sa nan lekòl la ki te toujou kenbe m la tête haute. Lè yo di Hispaniola veut dire petite Espagne, m twò yes. Paske, lè yo di paske le pays lui semblait, paske kòman, lui semblait. Le pays lui semblait à l'Espagne. Alò, ou santi w fyè paske ou se yon ti pitit Espay, hein? Yon ti pitit Espay. Men avèk rezon pou sanble avèk yon Espanyòl. Bon. Pa di avèk rezon paske. Paske w se yon ti pitit Espay. Bon. Èske n konprann bagay la? Se yon ti pitit Espay, donk kanmenm li oblije gen rezon pou l kapab sanble avèk espanyòl. Nou pral poze yon dènye kesyon. Bon, kisa w kapab di kòmsi istwa de non w kòm ou kòmanse rakonte l? Kòmsi pou ta rann moun yo yon ti jan pli klè, kòmsi lè espanyòl yo menm, paske ou pote non Hispaniola. E ki kote w ye? Ou Ayiti. Repiblik Dominikèn mwen ye aktyèlman. Ou Repiblik Dominikèn. Bon, ok. Ou te kòmanse di yon bagay pa rapò avèk tout moun yo. Di nou menm kòman lè w di nou Dominico Haitiano a nan ki fanmi menm ou soti, ou èske ou konnen fanmi sa ou soti ladann nan? Èske se bò papa ki an Repiblik Dominikèn oubyen èske se bò manman ki se dominiken? Kisa w kapab di nou sa? Bon, byen ke kòm o kòmansman m te di nou m pa t leve avèk ni manman m ni papa m, Jis se nan an grandisan m ap poze kesyon, konnen lè w timoun, ou pase yon etap, ou toujou ap poze kesyon lè w vin gran pou konn orijin ou, kote w te sòti, kisa k fanmi w, kisa manman w te genyen, kisa k te papa w, ou ap mande tout kesyon sa. Se nan poze kesyon, kòm mwen menm tou, m mande de gran, moun ki pi aje yo, kisa k te pase, kòman manman m te ye, kijan l te ye, ki koulè l te ye. Ni papa m tou, lè m ap mande enfòmasyon, yo di m men kisa. Men paske tou nan fanmi m te apresye anpil. M te apresye anpil nan fanmi m, jiskaprezan toujou apresye. Parapò, bon m pa konnen si se fason m oubyen yo tou anpil ladan yo toujou gen yon apresyasyon espesyal. Lè yo di. Tankou lè m timoun, nan katye kote m leve, pa gen moun ki, yon moun, si w pa abitye avèk, ou pa t pase nan lekòl ansanm avè m, ou p ap konn non m Ispanyola. Ki kò, ou gon ti non gate? M gon ti non gate depi w parèt, depi w. Men, èske w ka di l la pou piblik la, pou piblik la konnen ti non gate a? Ti non gate a se yon tonton m. te yon gran tonton m, yon frè grann mwen. Ok. Ki te ban m ti non gate a depi yo e panyòl. Tout fanmi m, jiskaprezan fanmi m e panyòl, depi yo panyòl oubyen Petit Espay. Ok, donk se yon ti panyòl. An Ayiti, ki te konnen se yon ti panyòl, men yo pa janm bay ti panyòl sa pwoblèm. Bon, yo toujou, sèlman yo di, oh, kilè w pral nan peyi w? E konsa yo toujou di m, panyòl, kilè w pral nan peyi w? E kounye a, an Repiblik Dominikèn, lè w gade w wè, e mentnan, gen masak, bon, m pa di masak, men kòmsi gen arestasyon, kisa w di tèt ou? Bon, sa m di tèt mwen de sa k ap pase, depi w ap viv ou nan yon peyi, ou sou yon teritwa ki pa teritwa w, chak peyi gen lwa yo, gen jan yo fonksyone. Mwen menm m p ap di sa k ap fèt la, li fèt tankou mwen menm se yon pa rapò avèk fonksyon m kòm yon reprezantan de youn nan manm reprezantan dwa de lòm, li pa fèt avèk respè. Ok. Men yo gen dwa yo, se nan peyi yo, se lwa peyi yo. Byen ke yo reyaji pa rapò avèk Ayisyen, paske Ayisyen anpil, anpil sou tè la. Nou p ap bay tèt nou manti, nou anpil sou tè la, e anpil nou pa mete nou an konfòm avèk Avèk sa lalwa dominikèn nan di. Dominikèn nan di. Se sa k fè ke, epi nou gon lòt mit nan tèt nou. Bon, mwen, m rele l mit. Byen ke se yon bagay ki pase, ki pase dans le passé, mwen m toujou di le passé reste dans le passé. Yo toujou di, oh, yo te okipe, vrèman vre nan listwa Dayiti, di nou te okipe pandan 25 an? 25 an. 25 an. Paske te gon fayit. Ok, trè byen. Men yo leve tèt yo, mwen menm se sa k fè m fyè de yo, yo leve tèt yo. Piga, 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 nan moman la ou ta jwenn kèk moun ki ta di, a bon, sanble l gen san espanyòl la vre nan li. Ki sa w ap di? Bon, san espanyòl la, li nan mwen, san ayisyen an, li nan mwen. M ka plis. Paske pa rapò avèk jan ayisyen, de seri de ayisyen ap reyaji, mwen menm, nan mwen menm, m pa diferan. Ok, trè diferan. Diferan, se sa k fè anpil, sitou lè dominiken yo, lè yo di w s on ayisyen, lè m pale yo di m, ah bon, ou s on ayisyèn, m di wi. Yo di kòman? Pou non m, epi m pa konnen pou si se pou bote w, si se pou jan m konpòte m, ou pa janm pa konnen. Paske se senbòl yo nan nou, senbòl yo nan nou. Bon. Bon, sa pa vle di ke, donk nou di, n ap di mèsi avèk madam, nou deja a 22 minit, n ap di mèsi avèk madam Española ki te vle fè yon ti rale pou te pale nou enpe. Men, de tout fason, èske nou, wi, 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 wi. Li deja, nou deja fin abòde prèske tout sa nou te dwe pale avèk Española. Si ta genyen yon dènye grenn mo ou ta dwe di avèk piblik la, kisa l ta ye kòm dènye mo, Española? Bon, mwen di dènye mo pou m ta di avèk piblik la, mwen di a mèsi avèk chak moun. Mwen di mèsi avèk chak moun ki te pran tan yo pou te tande nou. Epi mèsi avèk chak moun ki te fè kòmantè yo. Kòmantè yo te vrèman enteresan. Chak moun ki te solisite, ki te bezwen konn kiyès Española ye. Nou konnen ni trè senp, nou konn enpe de Española. Epi n ap mande chak moun ki toujou ap swiv nou, tou pataje videyo yo, kontinye like e kontinye fè kòmantè yo paske kòmantè yo vrèman yo amizan. E si nou tout nou, mwen menm mwen la kòm yon kolaboratè avèk pastè Sadrack, si nou vle, nou ta renmen toujou wè Española sou kanal la, n ap mande nou like, Kontinye, kontinye bay like epi pataje videyo pou lòt zanmi, pou yo youn nan kapab dekouvri chèn nan tou. Kapab dekouvri chèn nan, epi yon lòt zanmi nou te pè Española te, ki te pèdi Española de vi oubyen de konesans kapab konnen. Kapab rejwenn avèk nou ankò. Rejwenn Española oubyen rejwenn Tout sa k te pèdi yo, nan petèt nan rekipere kèlke choz. Byen, mèsi. N ap di mèsi avèk Espagnola ki te asiste e resevwa osi, aksepte envitasyon Radio Télé MFP pou l te kapab ansanm avèk nou jounen jodi dimanch lan e nou di mèsi. Mèsi ou menm ki ap tande, deja ou tande, e li pa, li se te yon òfelen ke li te ye. Sa vle di toujou rete òfelen wi, jiska prezan l òfelen wi. Òfelen de, òfelen, òfelen de mè, òfelen de pè e selibatè. Donk sa vle di ke sa vle di ke jiska prezan l rete òfelen. Ou menm ki ta renmen nou ede l, ou menm ki ta renmen nou ede l pou l avanse, ok? Ou menm ki ta renmen nou ede l pou l avanse, kontinye bay like, kontinye pataje videyo sa yo, pataje l, pataje l, pataje l de fason aske nou menm tou pou nou kapab pote l sekou, pote l lebra paske li se yon jèn, li gen se yon jèn mè, li gen 3 peti zanfan nan men l an Repiblik Dominikèn, li pa gen mari, p ap travay, donk se yon bagay serye. Sa vle di ke nou mande w bay like e pataje videyo sa pou nou, mes bien-aimés. E n ap di mèsi. Mèsi avè w. E mèsi a ou menm tou. Mèsi. À la prochaine. Bon dimanche. À la prochaine.